Bonjou fanmi m yo, byenveni nan Delight and Delight Ministries, yon plas kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen priye ak konfyans bay Bondye ki restore tout bagay e tout moun. Jodi an se samdi, jou restorasyon entènasyonal ak entèjenerasyonèl nou. Tèm nou jodi an se lapriyè pou nasyon yo. Kèlkeswa kote w ye jodi a, pran yon gwo souf, zanmi m, fanmi m. Kalme kè w devan Seyè a, epi ann leve Ayiti ak tout lòt nasyon yo devan Bondye ansanm nan lapriyè. Tèks dò nou jodi an se nan Zakari 9 vèsè 10. Li pral pwoklame lapè bay nasyon yo. Dominasyon li pral sòti nan yon lanmè rive nan yon lòt. Ke Bondye toujou ale pli lwen ke yon sèl nasyon, fanmi oubyen jenerasyon. Lanmou l rive jouk nan tout nasyon yo. Lapè l rive jouk nan tout kominote. Epi Lespri l toujou ap travay atravè jenerasyon yo. Menm nan tan difisil, Bondye pa janm bliye nasyon l yo. Seyè lame nou an toujou ap gouvène sou tout pèp, tout kilti ak tout jenerasyon. Li wè chak kominote ki kraze, li tande chak kri pou sekou, epi l toujou pote espwa kote laperèz ak soufrans te konn domine. Jodi a, nou kontinye leve Ayiti devan Seyè a avèk lafwa, espwa ak konfyans. Nou kwè Bondye toujou kapab pote gerizon kote gen doulè, lapè kote gen konfli, ak restorasyon kote te gen destriksyon. Sa pa sezon pou n pèdi espwa pou nasyon yo, fanmi m yo. Sa pa sezon pou priye avèk kè kase. Men se sezon pou priye avèk fidelite. Pou nou kwè avèk tout kè nou. Epi fè Bondye konfyans, paske l toujou ap travay sou latè, l toujou sou twòn li, e l toujou gen dènye mo a. Amèn. Pafwa, lè moun gade monn lan, yo wè sèlman konfli, divizyon, vyolans, sistèm ki kraze, kominote k blese, ki depouvi. Epi yo kòmanse mande si bagay sa yo ka janm chanje. Men lapriyè fè n sonje ke Bondye toujou ap travay e lapriyè se pouvwa. Li toujou ap leve lidè. Li toujou ap touche kè moun. Li toujou ap reveye legliz. Seyè nan toujou ap rele moun tounen vin jwenn li. Bondye nan ki transfòme lavi yon moun kapab transfòme lavi tout nasyon. Danyèl te viv nan yon peyi etranje, byen lwen peyi pa l, men li pa t janm sispann priye. Li te priye pou sajès, li priye pou lidè yo, li te priye pou objektif Bondye yo akonpli, li te rete fidèl menm lè sikonstans yo te difisil. Epi travay, li te travay anpil sou jenou l. Bondye te rive enfliyanse wa, gouvènman ak nasyon yo antyè. Ala yon gwo rapèl, lapriyè pa janm yon ti bagay. Lapriyè rive pli lwen pase sa nou kapab wè. Lapriyè afekte plis pase sa nou kapab mezire. Lapriyè chanje moun, lapriyè chanje fanmi, lapriyè chanje kominote, epi lapriyè kapab chanje nasyon yo. Se sa ki fòs entèsesyon. Zakari deklare ke lapè Bondye pral rive jouk nan nasyon yo. Alon pwomès ekstraòdinè! Paske vizyon Bondye toujou pli laj pase pa nou. Plan Bondye toujou pli pwisan ke pa nou. E plan li yo gen ladan yo jenerasyon yo. Plan li yo gen ladan yo nasyon yo. E pandan anpil moun ap konsantre sou sa ki pa mache, lapriyè fè nou sonje ke Bondye toujou ap travay. Li toujou ap leve lidè. Li toujou ap ranfòse fanmi yo. Li toujou ap reveye legliz. Li toujou ap touche jenn moun. Li ap rele moun tounen jwenn li. Kesyon pou refleksyon maten sa a: ki nasyon, kominote, fanmi, legliz ouswa jenerasyon Bondye mete sou kè w pou priye pou li jodi a? An nou priye, zanmi m, fanmi m yo. Seyè lame nou an, nou onore w, nou salmodye w, nou glorifye w. Nou di béni soit notre grand Dieu. Nou di béni soit notre Sauveur Jésus-Christ. Nou di béni soit au Saint-Esprit de Dieu ki toujou la pou konsole n, pou enspire n, pou enstwi n e pou korije nou. Jodi a, n ba ou tout glwa kòm le grand souverain, le grand capable, celui qui était, qui est et qui sera éternellement, k ap toujou gouvène sou tout nasyon, tout jenerasyon ak tout pèp sou latè. Nan Travay, chapit 17, vèsè 26 e 27, fè nou sonje ke se ou menm ki kreye tout nasyon limanite yo epi ki vle pou tout moun chèche w, jwenn ou epi mache avè w. Jodi a, nou remèsye w paske pouvwa w depase tout fwontyè, li depase tout lang, li depase tout kilti, li depase tout jenerasyon. Mèsi, Seyè, paske lapè w toujou kapab kalme nasyon yo. Mèsi paske prezans ou toujou kapab geri kominote yo. Mèsi paske Lespri w toujou ap travay atravè lemonn. Wa de linivè, pa gen okenn nasyon ki twò lwen pou ou rive jwenn li. Pa gen okenn pèp ki twò pèdi pou retabli yo. Pa gen okenn jenerasyon ki depase pouvwa w. Nou adore w, nou beni non w, nou glorifye w, paske w se wa tout wa. Ou se Seyè dè seyè. Papa fidèl, aprann nou aliyen kè nou avèk objektif ak lanmou ou genyen pou nasyon yo. Sòm 67, vèsè 1 e 2 fè nou sonje ke benediksyon sou pèp ou a fèt pou revele delivrans ak chemen ou yo atravè tout tè a. Jodi a, Seyè, enbleman, nou remèt tout rayisman, divizyon, vyolans, dezespwa, tout bagay ki opoze ak volonte w pou nasyon yo. Ede pèp ou mache nan imilite, nan konpasyon, nan inite, e sesi nan verite pa w la. Paske se yon sèl verite ki genyen, se verite pa w la, Seyè. Aprann jenerasyon sa a chèche prezans ou tout bon. Aprann nou swiv chemen ou. Aprann nou priye avèk lafwa olye de pè. Aprann nou wè posiblite olye pwoblèm. Aprann nou wè sa w kapab fè olye sa moun ki di enposib. Papa, ede n renmen w tout bon. Ede n aplike sajès ou avèk enstriksyon w. Ede nou rete dan lapawòl. Ede n pote sou kè nou sa ki fè w plezi. Ede nou sonje ke chak jenerasyon bezwen w. Ede nou sonje ke plan w pou lemonn lan toujou ap avanse. Seyè, nou priye w. Se pou tout jenou flechi, amèn. Se pou tout lang deklare ke Jezi Kris. est le roi des rois. Ban nou kè ki pa janm sispann priye pou lòt moun. Ban nou kè ki pa janm sispann pataje la bonne nouvelle de la rédemption. Ban nou kè ki pa janm sispann espere nan ou, Papa. Fè nou tounen des intercesseurs fidèles pou fanmi yo, kominote yo, peyi yo, ak nasyon yo. Ede nou toujou fè konfyans nan plan w pou lavni nou. Seyè, tanpri, ranpli nou avèk pè w, ke se sèl ou menm ki bay li. Gerizon, revèy espirityèl ak restorasyon pou tout nasyon yo ak tout jenerasyon yo. Ezayi 60, vèsè premye e 2 deklare ke menm lè fènwa kouvri tè a, glwa Bondye toujou leve sou pèp li, epi limyè l toujou klere sou nasyon yo. O, Seyè, touche Ayiti avèk gerizon pa w. Touche Ayiti avèk sajès ou. Touche Ayiti avèk stabilite ke se sèl ou menm ki ka bay li. Touche Ayiti avèk yon nouvo espwa. E nou deklare Ayiti pou Kris, Kris pou Ayiti. Amèn. Tout nasyon yo pou Kris. E Kris pou tout nasyon yo. Ranfòse fanmi yo. Pwoteje timoun yo. Pwoteje jèn yo, Seyè. Leve lidè ki gen krentif pou ou menm. Leve entèsesè, bon pwofesè, bon pastè, bon ansèyman. Seyè, leve moun ki pral pale verite yo avèk kouraj. Papa, pote lapè kote ki te gen vyolans, pote restorasyon kote ki te gen destriksyon, pote gerizon kote doulè yo amè, pote espwa kote dezespwa soti pou pran zòn nan. Reveye jenerasyon yo nan verite pa w la, Seyè. Reveye yo nan prezans ou, reveye yo pou objektif ou. Se pou yon revèy espirityèl leve atravè tout kominote dans le monde. Se pou yon revèy espirityèl. Gade non, ebyen, leve atravè lekòl yo. Se pou yon revèy espirityèl leve atravè vil yo, atravè nasyon yo. Amèn. Papa, nou leve tout peyi sou latè devan w. Pote lapè kote k gen lapè. Gen yo k ap mouri paske yo deklare ke Jezi Kris est le sauveur. Yo tiye yo, Seyè. Papa, pote jistis kote k gen enjistis. Pote limyè kote k gen fènwa. Pote gerizon kote k gen soufrans. Pote rekonsilyasyon kote k gen konfli, Seyè. Papa, par ta puissance et pour ta gloire, touche jenerasyon k ap vini yo, ba yo sajès, ba yo direksyon, ba yo fòs pou kanpe pou laverite. Ba yo yon kè ki renmen w, Seyè. Papa, menm jan ou te sèvi ak Danyèl pou enfliyanse wa, gouvènman ak nasyon, sèvi ak nou tou non, pou n pote limyè kote nou ye. Fè lavi nou tounen yon benediksyon pou lòt moun. Fè lapriyè nou yo pote fwi. Fè lafwa nou yo gen enpak. Fè temwayaj nou yo mennen moun vin jwenn ou, Seyè. Jodi a, nou resevwa espwa pou lòt jenerasyon, pou tout lòt nasyon, pou tout fanmi, pou tout legliz, pou tout kominote. Papa ki gen anpil mizèrikòd lan, mèsi kòman w renouvle konpasyon w pou nou chak maten, chak maten. O, Papa jenere nan, padone nou pou fwa nou pèdi espwa pou nasyon yo, kominote yo, pou fwa nou kite pè, amètim, divizyon oubyen endiferans grandi nan kè nou. Pafwa nou konsantre n plis sou ti pwoblèm pa nou. Pafwa nou sispann priye pou lòt fanmi, pou lòt peyi, pou lemonn. Pafwa nou pa pataje la bòn nouvèl a lòt yo. Oh, la grande commission, Seyè. Padone nou pou fwa n te bliye. Oh, kè w toujou ap travay. Kòman w gon kè pou tout nasyon, Seyè. Se ou menm ki kreye yo, Papa. Jodi a nou lage tout nan men w. Tout chay espirityèl, tout pè pou lavni, tout enkredilite, tout konfli ant moun youn lòt, tout konfli ant jenerasyon yo, tout E sa ki opoze lapè, nou mete nasyon yo nan men w, fanmi yo, legliz yo. O, Seyè, plan lavi chak moun nan chak nasyon yo nan men w, Seyè. Nou resevwa yon nouvo konfyans, nou resevwa lapè ke ou bay. Roi de l'univers, notre commandeur en chef, le Dieu majestueux. Pa gen anvan w, pa gen aprè w, e w pa gen rival. Seyè, jodi a nou mete konfyans nou nan ou paske ou toujou ap travay avèk pouvwa. Nan Abakik 2, 14, ou deklare ke tè a pral ranpli avèk konesans glwa Seyè a, menm jan dlo kouvri lanmè. O, Seyè, jodi a nou kwè restorasyon ap leve ankò, nou kwè w ap geri nasyon yo, nou kwè w ap retabli fanmi yo, nou kwè w ap reveye jenerasyon yo, nou kwè w ap rale moun tounen. O, y ap retounen o bèkay, anfan pwodig yo. Nou kwè w ap leve lidè k ap mache nan verite. Nou kwè w ap fè limyè w klere pi plis toujou. Lapè ap leve atravè nasyon yo. Espwa ap genyen sou dekourajman. Amèn. Inite ap genyen sou divizyon. Limyè Bondye ap kontinye klere sou latè. Amèn. Ayiti ak lòt nasyon yo ap wè fidelite Bondye. E l va deklare, se Bondye n nan Bondye. Amèn. Nou rejwi paske Bondye nou an toujou sou twòn li. Nou rejwi paske l toujou tande priyè. Nou rejwi paske l toujou wè bezwen nasyon yo. Nou rejwi paske okenn peyi pa twò lwen pou Bondye gade non, pou Bondye jwenn li. Nou rejwi paske okenn jenerasyon pa depase pouvwa Bondye. Jodi a nou chwazi mache dans l'espoir. Oh, dans le nom précieux de Jésus-Christ, nous prions. Amen et amen. Leson pou jodi a, lapriyè rive pi lwen pase sa nou kapab wè. Sonje Danyèl, li te kontinye priye avèk fidelite. Menm lè sikonstans yo te difisil. Li te kontinye priye, ebyen, fè Bondye konfyans, menm lè li te lwen peyi l. Li te kontinye chèche Bondye, menm lè te gen opozisyon. Epi Bondye te sèvi ak lapriyè l pou enfliyanse wa, gouvènman ak nasyon yo. Menm bagay la vre pou nou jodi a. Pa janm souzestime pouvwa lapriyè. Bondye pa bliye nou, li pa bliye nasyon nou, li pa bliye nasyon Ayiti cheri n yo, li pa bliye lòt nasyon, li pa bliye okenn fanmi, li pa bliye jenerasyon aveni yo, li pa bliye nou youn. Nou enpòtan, nou presye nan zye Bondye, e chak fè chak moun gen anprent yo. Seyè a konnen nou pa non, e miray lavi nou toujou devan zye li, amèn. Li toujou wè chak bezwen nou yo, e l pap janm kite nou, l pap janm abandone nou. Avan n kite jodi an, si w pa sèten de relasyon avèk Jezi Kris, sa se opòtinite pa w. Bondye ki retabli a, se menm Bondye ki sove a. Si w poko janm mete lafwa w nan Jezi Kris epi resevwa l nan kè w ofisyèlman kòm Sovè e Seyè w, jodi a kapab jour de ta grande délivrance, kote w ap kòmanse yon relasyon restore e entim avèk le Dieu de l'univers. Bondye renmen w, Jezi te mouri pou peche w, li leve sòti vivan, epi li ofri w padon, gras, lavi nouvèl avèk lavi etènèl avè l. Women 10, 9 anseye n si w konfese a bouch ou e w kwè nan kè w ke Jezi te mouri, li te resisite, ebyen w ap sove. Vire vin jwenn li jodi a non zanmi m. Nou pa gen kontwòl sou sa k ka pase nan segonn apre sa. Mete konfyans ou nan jodi a. Resevwa l kòm kado delivrans ou pa lafwa. Si w vle mete lafwa w nan Jezi jodi a, ou vle kòmanse yon relasyon avè l, ebyen priye priyè senp sa non zanmi m. Seyè Jezi, mwen vin devan w jodi a, menm jan mwen ye a. Mwen kwè w te mouri pou peche m, epi w te leve sòti vivan nan tonbo. Tanpri padone m, sove m e retabli m. Mwen mete lafwa m nan ou kòm Seyè m ak Sovè m. Ranpli m avèk Sentespri w, epi ede mwen viv e swiv ou tout lavi m. Mèsi paske w renmen m, mèsi ou sove m, nan non Jezi Kris mwen priye w. Amèn. Zanmi m, si w priye lapriyè sa avèk tout kè, ak tout sensèrite, byenveni nan fanmi Bondye. Syèl la ap rejwi, epi nou tout ap rejwi avè w jodi a. Vwayaj restorasyon fèk kòmanse e w p ap janm regrèt li, paske ou fè pi bon chwa a. E fanmi The Light and the Light Ministry abòne n yo, tanpri pataje devosyon jodi avèk yon lòt moun pou anrichi lespwa lòt moun nan. Renmen se pataje. Donk lè nou pataje, se lè sa espwa vin konplè. Oui, le bonheur et la grâce t'accompagneront tous les jours de ta vie, et tu habiteras dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de tes jours. N ap avanse de gras rive nan pli gran glwa, rete fèm dan lafwa, rete restore nan prezans Bondye, pran tout plezi w nan Seyè a, fais de l'Éternel tes délices, delight in the light.